Feu Duchal Production, Ayiti reprezante. Bi bonswa. Oh, bonswa chéri. Kòman w ye menm? Anfòm, mwen ou menm? Bon. M trè byen, m pa tèlman santi m trè byen paske gen kèk jou mwen avè w nou pa wè, bon m pa santi m anfòm menm. Bon kèk jou nou gen, m panse nou ka gon yon 3 jou ke nou pa pale. Men sa pa ka bay pwoblèm. Menm ki te gon jou nou pa wè pase m tèlman renmen w bebe m pa santi m ka fè yon inèdtan pou m pa wè w. San w pa wè m. Ebyen, apa kounye a ou vini lakay mwen. Bon, An palan bon, kijan relasyon nou ap mache? Ah, anfòm m toujou panse avèk ou, ou toujou nan may mwen. Bon, bon m gen kèk jou mwen avè w nou ansanm, relasyon ap mache, bon m pa janm parèt devan w, m di w men sa m pot fè w kado. Bon, jodi a la, M pa di m pote yon bagay fè w kado men mwen pote yon bagay pou ou lè w wè kè w ap kontan anpil. Vrèman? M t ap kontan wi. Kè w ap kontan. Deja mèsi. Pase mwen menm sa fè kèk jou mwen avè w nou temwen nou gen dezan depi nou renmen bon jodi a la m deside m pote yon kado fè w kado. Mèsi bokou deja mèsi davans. Me vwasi. Sa sa ye la? B, pa, ou pa, ou gade, gade byen. Ah! B. Bon m di w pran l, men, mete l, mete l sou legim, mete l sou diri blan pou fè l kòm legim tande. Sa w pote ban mwen la? An demaske w devan m non! B, e pa konsa w te di lanmou ap mache a.